Movèz sansasyon pou Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la. Aktyèlman la, tèt dirijan Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl yo vrèman cho tankou vè lanp e yo twouve yo nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil swit ak desizyon 21èm chanm de dwa prive de jistis Rio de Janeiro te pran pou te kapab destitye prezidan Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la ki se Ednaldo Rodrigues, kote ke lakou a te estime misye li te mal eli an mas 2022 a pou te rive nan tèt CBF la pou te kapab vin dirije konfederasyon sila. Ebyen, la FIFA li menm ki ap jere enstans foutbòl mondyal la, desizyon sa ki te pran dèyè do li e dèyè do Conmebol la, e donk nan dat 7 desanm ki sot pase la. Aprè 18 jou, la FIFA li menm ki reyaji fas avèk sitiyasyon sila. E la FIFA sou bò pa li ki fè konnen li menm li p ap tolere yon bagay konsa pou pyès enstitisyon ki pa gen okenn rapò avèk foutbòl pou foure bouch yo nan zafè konfederasyon foutbòl nan kèlkeswa konfederasyon li ye nan mond lan. Fas avèk sitiyasyon sa, la FIFA ki menase pou kapab sanksyone Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, sa vle di diferant seleksyon brezilyèn de foutbòl yo e diferan klèb brezilyen yo, yo riske wè yo pa patisipe nan konpetisyon entènasyonal ki reji pa la FIFA, puiske desizyon an, se pa ni la FIFA, ni Conmebol ki pran desizyon pou kapab destitye Ednaldo Rodrigues nan tèt Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, se pito 21èm chanm de dwa prive de jistis nan lakou Rio de Janeiro ki pran desizyon sa. Sou bò pa li, la FIFA estime ke donk desizyon lakou a pran an li ilegal. Ebyen, la FIFA avèk Conmebol ki trè klè sou desizyon sa e yo menase pou yo kapab sanksyone CBF la, sa vle di nou riske pa wè Brezil prezan nan Copa America 2024 ki ap òganize nan lakou Lèzetazini ki ap kòmanse nan dat 14 jen pou fini 14 jiyè 2024 la. Brezil nou konnen ki deja konnen kiyès li pral afwonte nan faz de gwoup yo e Brezil ki an plèn preparasyon e le Brezil tou ki aktyèlman an plèn kanpay eliminatwa pou mondyal 2026 la ki ap òganize nan zòn Amerik di Nò la e aktyèlman tou ki sizyèm nan zòn Amerik di Sid la, Brezil e avèk Neymar yo riske wè yo pa fin jwe kanpay eliminatwa a, yo deyò nan konpetisyon ki gen pou a wè avèk FIFA. Tout seleksyon nasyonal brezilyèn de foutbòl yo, toutfwa ke, ebyen, la FIFA li menm, li sanksyone Brezil vre, jan yo menase l la nan dat 25 desanm ki sot pase la nan yon kourye elektwonik yo adrese avèk Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, yo menase pou kapab sanksyone CBF la, puiske Gianni Infantino li menm ki se prezidan FIFA li pa konnen desizyon sa ke lakou jistis nan eta Rio de Janeiro pran an e Alejandro Dominguez tou ki se prezidan Conmebol la tou li pa okouran de desizyon ke lakou jistis li pran alankont de Ednaldo Rodrigues. tout bagay sa yo leve plim sou do dirijan foutbòl yo. Si lajistis nan peyi Brezil li menm, pli presizeman a Rio de Janeiro li menm, deside pou yo tranche, ebyen la FIFA e la Conmebol yo menm yo trè klè sou desizyon yo, yo pap tolere pyès enstitisyon ki pa gen anyen pou wè avèk foutbòl vin mete bouch nan koze sila a, se yo menm ki pou deside pou Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la. Brezil, nou konnen nan 22 edisyon mondyal ki òganize Brezil li menm li toujou prezan, ebyen nou riske pa wè Brezil li prezan nan mondyal 2026 la, si tout fwa ke la FIFA li menm li ta pran desizyon pou l sanksyone Brezil. E sanksyon yo ki kapab kòmanse apati de mwa de janvye, puiske la FIFA apati de 8 janvye li deside voye yon komisyon spesyalize pou kapab al sipèvize prezidans Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, puiske moun ki ap dirije aktyèlman Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la, la FIFA, li pa okouran de prezidans enterimè sila a e Le Brezil tou ki genyen yon dèle 30 jou pou li kapab reyalize eleksyon pou kapab genyen yon nouvo prezidan nan tèt CBF la, sitiyasyon yo ki vrèman alamant pou Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl, Neymar e koyekipye li yo ebyen ki riske pa jwe nan pyès konpetisyon e klèb yo tou, klèb yo e donk yo riske pa patisipe nan Copa Sud Americana, yo riske pa patisipe nan sa ki rele Copa Libertadores, se yon gwo sanksyon, se yon epe Damoklès ki pandye sou tèt Konfederasyon Brezilyèn de Foutbòl la. Toutfwa ke Brezil li menm, li pa al jwe Copa America, li pa al jwe Mondyal nan tout kategori, ebyen kapab genyen rèl lakay Makorèl.